Yon gran salitasyon pou ou menm k ap gade videyo sa nan lè sa. Pa bliye ou sou chanèl Wilto Officiel. Chanèl sa ki baze sou domèn teknoloji e atistik. Bò isi a nou menm se fòmasyon nou fè. Se fòme nou fòme moun. Nan videyo sa mwen pral montre metòd nou kapab itilize pou nou pa janm pèdi foto oubyen videyo oubyen dokiman ki ekstrèmeman enpòtan pou nou. Rezon ki plis fè m fè titoryèl sa, se yon zanmi m ki t ap esplike m kijan ke l te gen de dokiman ki trè enpòtan sou telefòn li epi telefòn nan te vin pèdi, sa te vrèman fè tris. Ebyen zanmi m, si w renmen ide a, ann fè ti egzèsis sa avè m nan 5 segond. Ok, n ap antre nan telefòn nan. Epi n ap chache yon aplikasyon ki rele Google Drive. Tout telefòn Android genyen. Mwen menm men kote m ap jwenn li ansanm avèk aplikasyon sa yo. Ok, men ni. Google Drive la se yon aplikasyon ki genyen 15 jiga gratis. Li genyen plis men se achte n ap ka achte yo. Men li genyen 15 jiga ou kapab mete videyo, foto, dokiman ladan. Ebyen mwen pral montre nou kijan nou kapab fè sa. Lè nou klike sou li, entèfas la parèt kòm sa. Epi n ap wè gen ti sin plis sa la. Mwen menm sa se lòt bagay m gentan stoke sou li. Ok. N ap klike sou ti sin plis la. Lè nou klike sou li, nou wè l ba nou dosye, enpòte, nimerize. Si nou vle pran yon foto oubyen yon videyo, nou kapab di dirèk, sa vle di ki pa t deja sou telefòn nan, ke n ap tou pran nan menm moman pou nou ekspòte nan Google Drive la. Ebyen, se konsa ou kapab klike sou nimerize a pou pran. Men si se yon videyo oubyen yon foto ou genyen nan galri telefòn nan deja, lè sa a ou kapab klike nan dosye, epi ou ekri non, swa foto oubyen videyo kote ou pral stoke yo a. Oubyen tou ou kapab tou pran dirèk. Lè sa a w ap klike sou enpòte. Lè sa a nou wè l ba nou kèlke foto nou deja gen sou telefòn nan. Pou nou jwenn dokiman oubyen foto oubyen videyo nou vle ekspòte nan stokaj Google Drive la, ebyen n ap klike sou enpòte. Lè nou fin klike sou li konsa, nou wè l ba nou kèlke foto. Men, pou nou kapab jwenn tout ansanm, tout fichye yo, sa vle di kote ki gen foto, videyo, ebyen n ap klike anlè telefòn nan, agoch sou 3 ti ba sa, ebyen nou wè l ba nou tout konsa, imaj, videyo, odyo, epi l ba nou kòmsi e stokaj telefòn nan, kote nou vle al pran sa n ap mete a. Pa egzanp, si m ta klike sou imaj, nou wè lè sa l ba nou tout kote nou gen imaj. Men si nou vle klike pou nou jwenn tout ansanm, n ap klike sou li, nou wè la l ba nou tout fichye telefòn nan nèt. Si se yon dokiman n ap pran, si se yon aplikasyon, si se yon foto kote nou gen nan, nan fichye kote nou gen nan, n ap klike sou li. Kòm se montre m ap montre, se pa sa m ap fè. Nou menm lè n ap fè l, kote nou gen nan la, n ap pran. Ok. Sa vle di se trè fasil. Nou menm ti mesye, ti medam ki toujou ap fè bèl ti foto, ki genyen bèl ti foto nou pa ta vle pèdi, sa vle di nou kapab vin fè l konsa. Vin mete yo la, pou yo pa janm pèdi, nenpòt lè a, n ap jwenn yo. Men sèlman toujou chonje, lè ke n ap kreye kont email la, pou nou pa bliye modpas la. Paske si telefòn nan pèdi, se atravè modpas la n ap kapab konekte sou yon lòt telefòn avèk email la, n ap jwenn tout sa nou te genyen. Pa bliye m te di nou, se 15 jiga li genyen gratis ladan. Men si nou vle, nou kapab itilize plis. Men lè sa se achte n ap achte plis. Ok, si nou vle achte, menm jan m te di nou an, n ap klike anlè agoch sou 3 ti ba, epi l ap voye nou la. N ap klike sou acheter de l'espace de stockage. Ok, pou si se pa mwa w ap peye, nou wè pou 100 jiga, w ap peye 1 dola 99 pa santim pa mwa. Pou 200 jiga, w ap peye 2 dola 99 santim pa mwa, eksetera. Lè w klike sou li, lè sa a, yo pral mande w kondisyon l'utilisation de Google One. Sa vle di pou kapab achte l, w ap klike sou aksepte. Lè yo fin ba w kondisyon yo, lè sa w ap klike sou aksepte. Men sa, li pral mande fò w genyen kont PayPal oubyen fò w genyen kat de kredi. Nou wè jan yo mande nou li la. Sa vle di, se konsa n ap kapab peye. Ok, alò se pa t sa plis mwen t ap montre. Mwen panse w aprann, si w pa t konnen deja. Yon gran mèsi paske ou te ansanm avè m depi debi videyo a.